N ap di bonswa ansanm avèk tout fanatik JPCH, tout fanatik ki ap ede nou avanse sou chimen siksè. Kòm nou deja konnen moun ki anfas nou la, se Le Grand Gaspillè. Epi jodi a se yon plezi pou m kapab la ansanm avèk nou. E m gen akonpanye ansanm avè m gran atis pa nou, atis k ap met plezi nan feyton an, ki se Mesye Sokobim. E nou gen milyonè nou, gran nèg nou, ki toujou ap ban nou plezi, ki ap mete bèlte nan feyton an, li pa lòt ke mesye Mister J, Mister J, ou deja konnen. Ok, bon, rezon ki fè nou pase vin fè ti kout videyo sa, se pou nou kapab enfòme nou de endisponibilite manm JPCH yo. Kòm nou deja konnen lekòl la ouvri, kòm nou deja konnen tout elèv ap prepare egzamen e tout lòt manm JPCH tout anvi moute nan klas siperyè, a vin fè ke endisponibilite a on ti jan vrèman grav. Men se pa paske nou sispann travay, n ap travay pou nou, bon, travay yo ka pa rive nan lè ke nou te espere an. Men n ap toujou travay pou nou kapab satisfè tout moun k ap tann nou. Epi tou pa bliye toujou rete swiv nou, nou pa kanpe. Epi tou ou menm ki potko abòne, kisa w ap tann? N ap mande w pou w kapab abòne ak chanèl la. W ap annik peze ti bouton wouj la, epi w ap klike sou tout lè notifikasyon, epi w ap jwenn tout videyo JPCH yo, tout dènye videyo yo. Paske nou gen anpil bèl feyton ki rete la pou nou lage. N ap mande pou nou tout ret branche, nou tout abòne. N ap di mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou yo kapab gade nou. E mèsi tou pou konpreyansyon nou. Epi, m kwè nou tout ap ret branche, pa lage, rete konekte. Yes I, yes I! Kòman m pral ak moun sèl so?